Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de ki lè n ap pral gade ti videyo sa. Enben, jodi a mwen vini avèk yon nouvèl resèt pou nou. Pou nou menm medam yo, pou nou kapab fè mesye yo tou. Pou nou kapab fè cheve nou grandi. Enben, kisa n ap gen bezwen? N ap bezwen sèlman yon pòmdetè. Wi, w ap bezwen yon pòmdetè. Ou gen dwa itilize yon pòmdetè, de pòmdetè, twa pòmdetè, tou depan de kantite cheve w e tou depan de gwosè pòmdetè a. Kisa w ap fè? W ap kale pòmdetè, w ap lave pòmdetè a, w ap kale l. Answit, si w gen blenndè, blennde l, si w pa gen blenndè, ou kapab kraze l. W ap pran, pa mete anpil dlo ladan l. Si w kraze l, li ankò mye paske w ap jwenn ji an pur. W ap jis mete l nan yon ti twal, ou koule l. Epi w pase l nan cheve w. Ou kite l fè yon 30 a 40 minit. Answit, ou rense l epi ou lave cheve w nòmalman. E ou kapab mete l anba yon bone, ou fè ti masaj ladan l, answit ou lave l. E pou w kapab jwenn yon bon rezilta, fè sa 2 a 3 fwa pa semèn. Pòmdetè la li menm jan w wè li chaje avèk vitamin, pwoteyin, pou kò w lè w manje l, li ba w enèji, enben se menm jan an pòmdetè la la pral bouste cheve w. Li chaje avèk vitamin, li chaje avèk pwoteyin, enben pòmdetè la li bon sitou pou moun ki gen kap. L ap elimine kap yo nan cheve w, l ap anpeche cheve w kase e l ap bay cheve an boustè, l ap ede cheve an pouse. E mete ti astis sa yo an aplikasyon pou nou kenbe e kò nou, e tèt nou, e nanm nou an sante. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite kòmantè.